Ou p ap ka rantre lakay mwen avèk sa k nan tèt ou. Ou tou kite m, pa vre? M pa kite w. Epi, bon, si w pa kite m, kote m pral dòmi? W ap just retire yo. Non, e pa vre. Pa fè sa, bebe. Oh, m fè afè m, m renmen afè m, ou se madanm mwen. W ap sipòte m avè l. Oh, ok, ou pi renmen yo pase m? Pa gen anyen m pi renmen pase w, ou konn sa deja. Difèt ke m renmen l, ou sipoze renmen l. M pa gon fòk pou m renmen l. Ou gon fòk, paske w renmen m. Yeah. M pa gen fòk pou m renmen w ak tèt ou konsa. W ap dakò. Sa a se yon desizyon ou pran san mwen, m pa konnen, m pa t jwenn ou avèk li. Si m te jwenn ou avèk li, ok, men m pa jwenn ou avèk li. Ou pa wè chak jou, chak swa lè m te konn antre lakay mwen, ou pa wè Bonnie nan tèt mwen? Like, e li k t ap download. Ou byen di wi, se li k t ap download. Yeah. Tan mye. E ki pwoblèm tou si m renmen yon bagay ou pa ka sipòte m avè l? Kisa l ye? M renmen cheve. M renmen cheve a. Non, ou di, ou pale de sipò, ou ka renmen yon biznis. Yeah, pou sipòte m avè l. Sipòte w nan biznis, men m pa kab sipòte w pou. Bebe, ok, si w pa renmen m, ok. Si w pa renmen m, di m ou pa renmen m ankò. Men si w renmen m, w ap oblije de renmen l tou. M pa renmen w. Pa kouri, pa kouri, pa jwe avèk mo yo. Sa pa gen rapò avèk pa renmen. M ka pa renmen yon bagay ou fè. E m gen tout dwa m pou m di w ke m pa renmen sa w fè a. Babe, lòt semèn nan, n ap desann Brooklyn, m pral mennen w pike, ok? Pike kisa? M pral mennen w pike cheve w. Pike cheve pa m? Yeah, l ap bèl anpil, nou toulède dreadlock kay cheri. Antouka, mwen m pa renmen l. Wow, m pa di w renmen l cheri, men w ap oblije renmen l. Obligasyon pou kisa? Yeah, paske mwen menm lè w te pèse a m pa t renmen l, m te dakò ou pèse, m oblije renmen l. W ap oblije renmen dread mwen an. M pa t pèse san konsantman w. Men paske w di m ou renmen l, m kite w fè l bebe. Ok, ou te di m ou renmen dread? Apa ou wè l dread la kounya m di w mwen renmen l kounya? Se de bagay diferan w ap di la. Kisa k diferan la cheri? Nou pale, mwen renmen sa, m vle fè sa, ou dakò m fè l. Avèk ou fè yon bagay san m pa okouran. Men ou pa t tann mwen rive lakay la tou non, ou bliye? Tann ou rive lakay? Yep. Poukisa nou pa t al debat sa lakay? Se pandan w te nan lari, m te fè sa m ap fè a epi ou wè l epi m di w non. Poukisa mwen menm m te chita pale avè w pou nou dakò sou sa m vle, sou sa m renmen an, epi ou menm ou just fè sa w vle. Madanm pa m nan, madanm pa m nan ki toujou kanpe avè m nan tout sa m dakò a, li sipoze renmen dread mwen an. Ou te gentan pa renmen m byen avan ke mwen m di w m pa renmen w. Jou m pa renmen w fòk mwen sispann viv, ou konn sa deja. Se pa vre. Imedyatman ou kòmanse ban m manti, ou kòmanse ap kache m kèk bagay ou pa renmen m. M pa ba w manti, m pa ba w manti, m jis kache w yon verite. Poukisa w kache verite sa a? Paske m potko prè pou m di w li. Paske w konnen m pa renmen l. Se pa m konnen w pa renmen l. Mwen potko prè pou m di w li. M t ap tann mwen, m t ap tann mwen nan yon pi bon pozisyon. Non, ou konnen m pa renmen l, ou konnen m p ap di l.